Wè m sòti la, m annik lave vizaj mwen m sòti. Claro que sí, gracias mi amor. Gracias. Oh, no worries. No one will come in anyway. Men mal sa. Does Leonard ever talk about Doudou kite tout lè bagay pou mwen. I probably should have told you this before I started working here, but Doudou kite tout lè bagay pou mwen. He used to be my boyfriend. M pral sòti avèk Bibi. Kote nou prale, Bibi? When did you guys Aprè de la nou pral fè yon sòti toujou. Sixth grade. This one time, we split a piece of bubble gum at recess. Sis! Lili! I brought in Wadlin! Lili anba live la timoun. Wadlin anba live la. L ap tann mwen pou m vin fè zong mwen. Pou m vin ranje tèt mwen. M gentan ateri byen lwen la sis. Do you like my hair better in a barrette or a headband? That's what I wrote. Barrette. And that was his response. Does it bother you that I still wear it? Oh, no, no, no. I think it's sweet. Lili! Sis, ban m di w. M vin wè Bi wi. M vin wè Bi wi. Epi m pral m prale nan La Sirena. Apre sa pou m gaye avèk Bi wi nan Sendomeng. Bon, ou wè sis, ou wè m sòti. Ou wè m pa menm fè anyen nan vizaj mwen, m sòti timoun. M just annik lave vizaj mwen. M pa fè anyen ladann sis, wè. Vizaj mwen san anyen la, san mek, san poud. Menm poud m pa met nan figi m maten. Menm poud m pa mete non, wè. Menm poud. Menm poud m pa met nan vizaj mwen. Vizaj mwen san poud, san anyen. Sista m kenbe tout makiyaj mwen yo. Nou gen de live. Baby, m tèlman manje live sa yo. Isit. Mwen manje mayi. Mesye. Oh, men tout. Mayi bouyi, mayi boukannen. Timoun, m tèlman manje anana, rezen. Isit, franchman, m wont. E kòmsi yon bagay m pa t janm jwenn nan vi m pòm. Ayiti, m ap achte 10 grenn rezen pou 500 goud. 10 grenn yo mete a, ou konn achte yo. 10 grenn yo mete. E lè m achte 10 grenn nan pou 500 goud lan, e pou Ritz al lekòl. Pase lekòl Ritz lan rekòmande fò m mete bagay sa yo nan bwat li chak maten. Chak maten, lekòl Ritz lan rekòmande pou m mete yon bagay sa yo. Swa m mete pòm oubyen m mete rezen nan bagay li. M ap achte 3 gwo anana pou 100 pèso. Anana yo dous. 100 pèso m ap achte 3 anana. Ti bwat bagay pòm sa. Tèlman gen pòm ladan l, e sa yo. Pou piyay, pandan ke Ayiti, m ap achte pou 500 dola, bon, m konn achte pou 3, 4 ou 4 bwat pou 300 dola ou 400 dola ayisyen, pou fè Ritz semèn lekòl lan sèlman. Semèn lekòl la l fè l sèlman. M ap achte l bwat a 500 goud m achte yo. Li gen 10 grenn ladan l pou m voye l lekòl. Men, franchman nou pa gen peyi. Men sa la depi m fini m ap manje yo la a. Ou wè vant mwen, nou wè m ka wè m kase, anpil grès sòti sou mwen paske m fini m pa nan manje pil bagay, anpil grès sòti wè, nou wè ponyèt mwen, nou te sonje lè m te fini men ti po. Anpil grès sòti sou mwen la, anpil grès sòti, grès yo sòti paske m pa manje bagay ki gen grès, m plis manje fwi bagay, but grès yo ale sou mwen. Ou imajine w ap viv nan yon peyi ou ta ou gen mwayen kòmsi pou ta achte tout ti bagay sa yo pou w ap byen viv. Men yo tèlman chè, kote w kapab. Pandan ke bon, pitit mwen pral lekòl e yo poko mete yo nan bwat pou Ritz. M oblije lè m achte yo e Ritz m bay yo pou l al lekòl, m pa ka manje yo. But se la pou m montre w ke si nou pa degaje nou pou n fè yon chanjman nan peyi a, ebyen se nou peyi a ap chanje, se nou k ap chanje. Lè m di n ap chanje a, e pa kòmsi nou pral chanje nan sans non. N ap oblije kite peyi a pou n al viv yon lòt kote. Paske se sa, si peyi a pa ka chanje pou nou viv byen, nou oblije kite l, n al viv yon lòt kote pou nou panse n ap viv pi byen. Hey, Miss Lonsdale, good to see you. Nice school bus, Lenny. Thank you. Have a great day. Non, m pa gwo. Si w te wè lè m te fèk vini an, w t ap wè. M kase anpil. Gen rad m te fin Sendomeng, m pa mete yo. De pantalon m te vini, pantalon gwo. Doudoun! Yes, se vre, Doudoun. Si peyi an pa chanje, se nou k ap chanje, n ap kite l. Paske lè w ap gade isit, bagay yo nan makèt. Nenpòt 1000 pèso nan men w, w al nan makèt, w ap achte pil bagay, w ap achte pil bagay. Men al nan makèt Ayiti a 1000 goud, ou p ap achte de bagay non. Ou p ap achte de. E sa m vle di nou, nou p ap achte de. That's how I get. That's my lover. And he's very gentle. HBB. Men HBB anba live lan. H! Ban m rele w. Big ass hairy man feet that are gonna trip you up. H! Bi renmen achte. Ah, m pa renmen sa, m pa renmen sa. W al wè Bibi ou kite m. Ou rete tou pre. Ou rete tou pre. M pa di pa tou pre la. M tou pre w la, w ale kite m Fedna. M sezi. Kot Biwi? Li pa la petèt vini. M pral sòti avè l. Oh! Ok. Ok. Bon, konsa w ap vin la, mwen menm. Oh bon, nou pa di m sa. Sèlman, nou pa di m sa. Li te di pou nou wè, men apre sa, men wè m wè m rete m wè nou live, m di oh. Ebyen, jodi a m ap dòmi, m ap dòmi avè l. E mwen k ap dòmi avè l. W ap dòmi lòt bò a? Alè m vini. M ap dòmi. Tande. Kote, kot Biwi? Li pa la? Wi. M pa byen avè w. Kote? Ou pa di sa non, ou pa di sa non, ou ta di m men kilè pou m vini, ou just voye lokalizasyon an epi ou pa di anyen ankò. Men kou ou pa reponn. Men kou ou pa reponn. Sa l te di m lan? Kaka voye, pa manti non pli. Sa l ap di la? Ay, m Ok. Gade Ashley k ap di yo bliye li poze l lakay li, m pa konn sa l ap fè. Sa w ap fè lakay ou Ashley? Anyen. M ap mete w nan prizon wi Ashley. Oh wi. Depi anvan, depi lè Ayiti, m te gentan di wi. Sa k pase Wendy Titi, ah, m pa konn kijan l rele a non. Wendy Titi. Wi, an ap byen fè l la san mwen. Ou vle. Ou ka toujou vini wi. Talè m pa vini vre. M ap talè m ok. Wi, non. Moun k ap mande pou Anabelle lan. Anabelle pa la. Ana pa la. M kwè Ana pran semèn deyò. Li te di sa nan live lan. Li pa la vre. Ana pa la. Ana al pran semèn deyò. Kounye a lè l vini, l ap rele m pou m vini. Ana pa la. Li te di sa nan live la. Nou te panse manti, Ana pa t ap fè m sa. Pou m ta di m ap vin lakay li pou l la, pou l di m pa vini. Li pa t ap fè sa. Ana pa la, vrèman, nou ka wè foto l lage yo, n ap wè li pa la, Ana pa la. Ana nan yon lòt vil, but lè l vini, m ap wè avè l. Lè Ana vini, m ap wè avèk Ana. Li pa la. I have a very important question, and it's a two-parter. The first part of the question is, did a scientist make it in the lab? And the second part of the question is, Timoun, bagay m pi renmen m ap manje la. Rezen. Oh, m ta manje ti bwat rezen an byen ta, franchman. Wè? M te panse pou m manje. Ashley, ou menm ki yon pitit, kòman w ap fè? Poukisa cheri? Bon, sa m t ap manje sèlman. Oh, mwen m manje l anpil tou wi, m renmen yo wi. Yo pa chè. Non. Mwen di se Ayiti, m konnen reziye m achte yo. Men m di sa, bagay sa yo tèlman pou piyay. Yo pou piyay bò isi an. But e moun yo, tan pou moun nan plis manje epi kapo yo pou l gonfle vant li, prefere li manje sa yo ki bon pou li. Frèz, frèz, san pese w ap achte ti bwat bagay frèz yo menn. San pese wi. Oh, san pese wi. Frèz yo. Oh, m ap achte, m ap pase nan Mak Nasyonal, m ap achte. San pese wi. M gen lè fè malèt m antre Ayiti avè yo. Diri pral kase vant, diri pral kase vant nèt. Wow, ou ta janm janm kase. Oh, mwen sa, dènyèman lè nou te wè a, mwen wè ou. Epi po ou vin pi, po ou vin pi, po ou vin pi bèl tou. Po ou vin rafine anpil. Wè, sanble. Gade vizaj mwen. Bagay serye nèt, mwen pa wè mwen wè. Gade vizaj mwen, yon poud m pa gen la, wè. M pa gen poud. E solèy, e pas, e m ap travay nan solèy Ayiti, tounaj nan solèy, but se nòmal, n ap, defwa n ap wè vizaj mwen. Kòmsi vizaj mwen nwa oubyen pousyè, bagay sa yo. Men, menm poud m pa mete, m annik lave vizaj mwen, tout bagay mwen nan men Liline. Tout bagay mwen nan Lili studio, m annik lave vizaj mwen, m sòti. Mwen wè vizaj mwen? Mwen, menm poud m pa mete. Men, doze, e makiyaj depi avan yè a ki doze a rete la. M lave l, doze m te nwa, men e pa doze m mete anyen, menm vizaj mwen. Ou ka, bon, isi a fò w byen anpil, wi. Fò w manje yo tou, yo netwaye po w. Ou manje fwi. Vwala, yo netwaye po m byen. Se sa, paske m poko anyen. Sa m manje yo netwaye po m epi. Epi vant lan desann, ou pa gen menm, yo. M manke dòmi vrèman wi. M manke dòmi wi. Men vizaj m arete. Non. M gen la prale biri, n ap vin isi a biri. N ap vin jwenn achte. Hein? N ap vin jwenn ou. M ap vini. M ap vin jwenn ou. W ap vin jwenn mwen? Vini non. Yo quiero ir contigo. Wey! Wey! M pral avè w, yo quiero ir contigo. Ou bezwen al avè m? M renmen tande lè w ap pale espanyòl sa yo nèt. Men, ann ale. Ale, ale. Ya, zong mwen rache sa k fè Lili ap pale a, e zong mwen di m vin fè l. Jodi a m te gen mwen fè repenyen. E akrilik li ye m pa ka retire l, sò sòti yo sòti pou kont yo. E sa fè di li pral kale m anba live la. Lili la, li te di m vin fè zong mwen jodi a vin penyen. M prefere sòti, m pa fè zong mwen. Gade di l ap kale m anba live la, paske li te konnen m ap vin fè zong mwen jodi a, m ap vin penyen. Li ta vin fè 2 jou san penyen. M ap vini Lili. M ap vin abiye pou m vin montre l studio a. Ki bò Las Americas? M ap vin la, m ap vin lakay ou. Depi ou voye lokalizasyon m ap vini. Ok. Voye lokalizasyon m ap vini. Enben ok. M ap vini, wi. M ap vin la Sirena, m ap tou vin lakay ou. W ap tou vin Abi wi? Enben Abi wi m ap vini. Ashley bay manti twòp. Abi wi m ap vini. Oh, ok, vin Abi wi. Bi ou pa bezwen pale, m pa mande, m pa mande, m pa mande w avou. M pa la fèt da. Vin Abi wi. M ap vin Abi wi cheri, tande. Ok. M ap vin avè l. Desye m al fè zong mwen. Lili, desye m ap vin fè zong mwen. Kote? Ban mwen pou m alèz konsa. M gen Lili Studio, m gen Ole, m gen Ashley. M gen Biwi, m gen Christoo ki la. Wi, m gen Ana. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú, mi amor? Wi, Ashley te kenbe espagnol yo pou kont li Ayiti, li panse m t ap ka di l. Rete! Li te kenbe espagnol yo pou kont ou Ayiti. Li panse m pa t ap ka di bien ditou. Oh, abo, abo, oh, fin fò nan espagnol. Kounye a espagnol ou rele w fò. Timoun yo Ayiti, yo, timoun yo byen. M pale avèk yo chak jou nan video call, menm si Nisa pa vle pale avè m, Nisa tèlman manke m. Li pa vle pale avè m. L ap gade m chak jou. Chak mwen nan video call, l ap gade m, li pa janm pale, Ritz ki pale, Ritz kontan lè l wè m. Nan video. Nisa menm ap gade m, li pa janm vle pale. Li sonje m. Enben, m kite nou wi, m ap voye bagay la pou ou, epi n a vini talè. Voye location nan pou mwen. Hein? Li poko non. Si mobilize, mobilize pou fè li fè 100 K. E pa n ap fè moun. N ap fè moun, timoun pale avè nou maten, nou di m wi. E pa n ap fè moun. Follow mwen pito. Non, wè, mwen Li di wi. So gade bi w pou m fini, wè. M fini ti bòt bagay diri a, men pi, mete l la. W ap manje tout on sèl kou. W ap manje tout. Mwen depi se maten m nan frijidè, m pa la tout Ayiti. A bientôt, America. Ale sou Instagram, tape Lili Studio Créole, salon, epi w ap jwenn li. Li mete l, w ap jwenn li. Ok. Mwen pa okipe mwen, Marcelus, Sergine. Mwen pa, m pa bliye Farina Sergine. M pa kòmanse, ban m di nou timoun. Epi timoun, Biwi di konsa nou bliye sou Instagram. Fòk n al follow Biwi tou timoun. Al bay Biwi love lan. Biwi di nou bay love lan timoun. Wi, Farina, m avèk Farina. On est à 88 pou konbyen? Di Farina, se pa yon pwojè pou m ta jwe pou li ankò. Li menm te fè pou mwen, m te fè yon pwojè pou li. Se nan yon pwojè l, m ap fè l vin pran de twa sèn pou mwen, m ap parèt nan pwojè a pou li, pou l ka fè sa. M desann nan defet, n a pale. Sa pou l fè l nèt. Hein? Yon moun ki di m sa pou l fè l fè. M ap voye lokalizasyon an pou ou tande, m ale. Wi, nan tan. Ok, m ap ale. Aha. Kòman pou pwofite l men? Nelson, èske w ka ekri m an prive silvouplè sou Instagram pou w ka di m sa pou m fè? Paske konsèy ou yo toujou bon. Oh, moun ki di, oh, wi? Nou pa menm? M santi m bon konsa la. Wè, m santi m tèlman bon konsa, franchman, m santi m ta fè tout vi m konsa. E, mwen menm, mwen menm, m jis pa dèyè poud, pa dèyè doze, pa dèyè fa, pa dèyè, kòman yo rele bagay la? Fòte? Di mwen menm, vizaj mwen, e, se vizaj mwen li ye. M pa dèyè fòte, m pa dèyè poud anyen. Ok, Camila, Camila. Mache, mache, mache. Camila, e pa konsa yo di mache, Camila. Mwen m pa konn anyen. Camila, Camila. Go, go, Camila. Ou kite mwen sa la, wi, madam. Ok, quoi? Malta, oh, oh, non. Malta More, Moreira. Lyon. Eh! Wi, da, eh, Milova, li, m pa la avè l jodi an, wi. Oh, li ekri m poko ba l repons. M pa bliye non cheri doudou, m pa bliye. Timoun pa bliye le 30 Maylie Reine des cheveux ap fè inogirasyon lan le 30 timoun le 30 m ap tann nou nan inogirasyon an. Ap gen anpil atis la, oh mon Dieu, mwen renmen vizaj mwen anpil kounya. Wè, m janm vizaj mwen. Men m ap pran dèyè mwen, m pap janm vini san.